3. Nou ta dwe li le vèsè 1 a 12. But mwen menm avèk ou maten an. And now, sijè ke nou genyen, and n ap pral rezime sijè ke nou genyen maten an, se The tongue, small but powerful. Our tongue, it's very small, but our tongue is very powerful. Turn your Bible with me in James chapter 3, verse 1 to 12. Frè m yo, se pa pou anpil moun nan mitan nou kouri dèyè plas direktè. Paske konnen byen, lè nou direktè, Bondye ap jije nou pi sevè pase lòt yo. Nou tout nou bite nan plizyè sans. Yon moun ki pa janm bite nan pawòl li, se yon moun ki bon nèt. Moun sa a kapab kontwole tout kò l. Trè byen. Nou mete mò nan bouch chwal pou yo fè l obeyi. Avèk sa, nou fè li ale kote nou vle. Se menm jan an tou ak yon bato. Gwo kou l gwo. Gwo van an te mèt ap pouse l. Se yon ti gouvènay ki dirije li. Ak gouvènay tou piti sa a, kaptenn nan mennen l kote l vle. Vèsè 5, vèsè 5, vèsè 5. Konsa tou, ak lang moun, piti kou l piti, li vante tèt li pou gwo bagay li ka fè. A, gade kijan yon ti flanm dife ka boule yon gwo rak bwa. Vèsè 6, Ebyen, lang se tankou dife. Se la tou lenjistis rete, paske se yon manm nan kò nou li ye. L ap kontaminen tout kò a nèt. Se lanfè menm, wi, ki mete dife nan li. Apre sa, li menm, pou tèt pa l, li mete dife nan tout lavi nou antyèman. Moun ka donte tout kalite bèt, zwazo, bèt ki trennen sou vant, bèt ki nan lanmè. Li menm rive donte yo deja. Men pou lang lan menm, pèsonn poko ka donte l. Se yon move bagay, ou pa ka kontwole l. Li plen pwazon ki ka touye moun. Vèsè 9, Avèk lang nou, nou fè lwanj pou Bondye Papa nou ki nan syèl la. Avèk menm lang sa a, nou bay madichon moun Bondye te kreye pòtrè ak li. Vèsè 10, Men, menm bouch la bay benediksyon, li bay madichon tou. Frè m yo, sa pa dwe fèt konsa. Vèsè 11, Yon sous dlo pa ka bay dlo dous ak dlo sale an menm tan. Vèsè 12, pou tèmine, frè m yo, yon pye sikren pa ka donnen kenèp, ni yon pye rezen pa ka bay siwèl. Dlo sale pa ka bay dlo dous. Parole du Seigneur. Senyè, mèsi pou ta parole qui est la vérité. Mèsi dèske ou ban nou yon guidance atravè liv sa a pou oryante nou lè nou fèb, pou oryante nou lè nou bite. Senyè, men nou la devan w maten an, pale avèk nou atravè ta pawòl, e n ap koute, pèmèt ke nou va genyen le sentiment pou nou obeyi. Day aprè day pou nou become a better person for your glory. Senyè, pa kite nou pale de nou, de pwòp kò nou, espri nou, may nou, but pèmèt nou pale de lespri afin ke chak moun ki la va jwenn yon mo de rekonfò pou nanm yo beni. Do your will. Nou priye o non de Jezi ki viv, ki règne au siècle des siècles. Amen. And the tongue, Small but powerful. And now, mwen menm avèk ou, we do understand when they say our tongue is small. Our tongue is very small, but our tongue is powerful. And most of the time, in atravè in kongregasyon nou, òganizasyon nou, legliz nou yo, most of the time, people even afraid to talk about this subject, tongue. And nou te gen chans pakouri and atravè the whole chapter sa maten an. And nou te wè sa, and si yo ta di, mesye, sa k fè lang pastè Jean-Marc laj konsa, otomatikman, tout moun ap di, pastè Jean-Marc se yon tripotay. And now, nan cross culture, kilti nou an, and kèlkefwa, nou konprann sa, lè yo pale, yo di konsa, men mezanmi, men sa k fè lang frè sa a long konsa, yo atribye l avèk tripotay. And now, nou ka konprann tèm sa yo, li vin fè kèlkefwa de lidè, and kèlkefwa legliz li sansib pou nou manyen yo. But let me tell you, the word of God, li pa ka kache. Il faudrait que mwen menm avèk ou, nou open the Bible and pakouri the word of God to understand it and kite l penetre lavi nou, pou l chanje lavi nou, pou l rann nou yon pèsòn ke nou pa t ye before. And atravè peyi ke n ap viv, nou jwenn atravè kominote nou yo, atravè lemond antye, nou jwenn gen de animal ki reyèlman piti. Like some animals are very small but quite dangerous. Nou gen ti animal ki trè piti, but yo quiet, and kèlkefwa yo trè danjere. Nou genyen youn pa egzanp ke nou genyen, nou genyen coral snake, li among smallest snake nan Amerika. Li piti, but coral snake li reyèlman danjere paske li poisonous. Si coral snake mòde w, li jwenn li anpil nan North America, and si coral snake mòde w, w ap pèdi lavi w kanmenm. By the time ou rive nan lopital, tout kò a ap gentan enfekte. Sa pa anpeche paske l piti, but li danjere. Sa pa anpeche yon foumi ke mwen menm avèk ou, nou pa menm wè n ap mache, nou pa menm wè pandan ke n ap touche des choses, n ap travay, li vini l mòde nou, epi l fè bò a anfle. And kèlken gen de foumi ki poisonous, ki mòde w, no matter what, si yo pa enjekte medikaman nan ou menm, menm pati sa, li ka enfim. Now that's what we call, when we go back in James chapter 3, verse 1 and 12, li di, the tongue is small but powerful. How important is for us to control our tongue? Kòman l enpòtan mwen menm avèk ou kòm etan kretyen pou nou kontwole lang nou? Se sa James pale dirèkteman nan chapit 3 a ki trè enpòtan pou mwen menm avèk ou kòm etan kretyen, ki trè enpòtan pou mwen menm avèk ou k ap sèvi le grand Dieu de l'univers, the one who paid on the cross, who save us, who redeem us. Li trè enpòtan mwen menm avèk ou pou nou mentni, kontwole lavi nou antyèman. And now, nou te tounen back maten an, nou te wè lè sèvo a voye bay, and nou resevwa state of mind, and now, lang nan se li menm ki pèmèt sa ki nan wout pale ke nou genyen, lang nan pèmèt li atikile and sound nan soti out. But now, si mwen menm nou te wè, si mwen menm mwen bèbè, ce n'est que il faudrait que m tounen back lekòl pou m al aprann pale. Paske m pap ka atikile. And now, nan vèsè 3, verse 1, and maten an, li pral degaje santiman body of mesaj la maten an. And now, si w ta gen chans wè avèk mwen tout mesaj la, as ou genyen kopi a nan men ou, ou pa gen dezyèm pati a, but ou gen premyè pati a, and ou ta dwe wè avèk mwen en kèlke twa pwen ki reyèlman enpòtan. Not everyone should teach. Pa nenpòt moun ki dwe devan pou ansenye. Let me tell you, my dear brothers and sisters, and kèlkeswa kongregasyon ke w ye, kèlkeswa òganizasyon ke w ye, ou pa ka sell your soul to nenpòt kalite moun. E nou va wè poukisa. And now, dezyèm pwen ou ta dwe wè avèk mwen atravè mesaj la, la parole de Dieu maten an, the tongue is small but powerful. And mwen panse ke mwen menm nou va navige around de pati sa yo maten an briefly. Not everyone should teach. Vèsè 3, lè nou gade nan chapit 3, vèsè 1 a 2, frè m yo, se pa pou anpil moun nan mitan nou kouri dè divès plas direktè. Paske konnen byen, lè nou direktè, Bondye ap jije nou plis pase lòt yo. And now, if you look at closely, Louis Segond, li di, mes frères, qu'il n'y ait parmi vous un grand nombre de personnes qui se mettent à enseigner. Car vous savez que nous serons jugés plus sévèrement. And to understand nan kontèks pati chapit 3 vèsè 1 a 2, li enpòtan mwen menm avèk ou kòm etan teacher, ansenyan, de direktè ki nan pozisyon de sèvi pou nou ansenye truth, laverite. Paske li en osi li ansenye nou, mwen menm avè w nou bezwen be careful paske li involve tongue. What does that mean? Si w ka mande pastè Jean Marc, sa l vle di m la, paske li ka lead people to sin. Li ka lead people pou y al fè de peche. Li ka lead people pou yo tonbe nan de bagay ki envolontè, ki se peche. And let me tell you, my dear brothers and sisters, and mwen menm avè w nou repete l chak jou, le salaire du péché c'est la mort, mais le don gratuit de Dieu c'est la vie éternelle. But mwen menm avè w, there's always yon konsekans pou peche mwen menm avè w. And li enpòtan, mwen menm avè w, kòm etan lidè, li enpòtan pou mwen menm avèk ou, nou lead dans la vérité. Li enpòtan pou mwen menm avèk ou, nou kontwole sa nou rele lang nou, nou kontwole fason nou aji, fason ke nou pale, fason nou pèsevwa thing. E li ankouraje nou maten an, nou bezwen viv dans la droiture, di verite. And he go back to understand what is true. Kisa verite a ye? Se bon kalite ou eta ki vrè. The quality or state of being truth. Onèt, lonètete. Bon jan kalite ou eta ki vrè. And now, si w ka gade back, ou tounen back nan sin, se li pale de imoralite ak ki konsidere kòm transgresyon against the law of God. Let me tell you, and now, si w ka gade nan tout sakrifis expiatoire ke notre Seigneur Jésus-Christ fè pou nou, li te gade eta mwen menm avèk ou, nou pa t eritye the kingdom of God, li vini l pay it on the cross for us, li redeem us, nou pa anba kondanasyon ankò. But mwen menm avèk ou, il faudrait que nou veye sou konpòtman nou. What does it mean nan chapit 3? Tounen back avèk mwen nan chapit 3, vèsè premye. Now, gen yon bagay ki trè enpòtan, se teaching. And now, pou understand chapit 3, vèsè premye, il faudrait que ou ale nan ki kontèks li te ekri. Teaching se te yon metye ki te gen valè e ki te respekte nan kilti jwif la. Sa te fè tout jwif yo ki te anbrase, embrace Christianity. Yo te vle vin devni yon pwofesè. And now James a cette époque, li t ap wonn yo. Li te di yo, mwen konnen li bon e se yon bagay ki pur. Nou chwazi. Ann mete l nan kontèks sa a maten an, li di, men ban m di nou yon bagay. Responsablite yon pwofesè se yon gwo koze. Paske pawòl yo, soulinye sa, pawòl yo, paske pawòl yo ak egzanp yo, yo afekte moun espirityèlman palan. Dizon that pawòl yo, egzanp yo, sa mwen menm avèk ou nou di, sa mwen menm avèk ou nou fè, and sa nou pwodui nan lavi nou, li afekte moun espirityèlman. Let me tell you my dear brothers and sisters, and kèlkeswa kote mwen menm avè w nou ye gen moun k ap gade nou. Kèlkeswa sa w fè, fason w pale, fason ke w aji, sa w fè devan moun, and ansèyman w, either l kondwi moun dans la droiture or l kondwi moun nan sinful activities. And now, demen si Dye ve, mwen menm avèk ou, nou gen pou nou prezante devan Dye, nou gen pou nou bay an account to Christ. Let me tell you my dear brothers and sisters, I love that and lè m wè many people come to the throne of God, to this office, office pastoral, to preach the gospel, they say the Lord called them. Yeah, the Lord called them. Let me tell you, gen gran pri a cette calling. And it doesn't only fè apèl a ofis pastoral, but for those of you, mwen menm avèk ou maten an, pwofesè d'école dominicale, pwofesè, les évangélistes, les diacres, les musiciens, les directeurs du choir, etc. And now, kèlkeswa pozisyon ke w ye w ap sèvi lofis pastoral, let me tell you my dear brothers and sisters, gen des prix à payer. And now you need to understand that ou la an pawòl ou, egzanp ou, li ka afekte moun espirityèlman palan. And either li kondwi yo nan wout de la vérité or l kondwi yo vers le péché. Si w kondwi yo vers la vérité, si w set them free for the glory of God, benediksyon pou ou. Let me tell you, si w kondwi yon moun vers le péché à cause de votre position, ou gen demen si Dye vle pou w prezante l devan Kris. James te wound. And pa tankou those days, and lekòl pèdi and valè yo, kapasite yo, etc. Not those days, but li diferan. And now, ou ka konprann sa, sonje gen yon jou mwen menm avèk ou, nou tout, daprè 2 Korentyen 5 vèsè 10, Car il nous faut tous comparaître devant le tribunal de Christ, afin que, Marc le bi, chacun chacun d'entre nous recevoir selon le bien ou le mal qu'il aura fait étant dans son corps. Chak moun ki la, ke l'on vè ou non, kèlkeswa aj ke w ye, kèlkeswa kapasite w, kèlkeswa pozisyon w, ou genyen pou w prezante devan Bondye. Sèt vèsè, and now, mwen menm avè w nou pa ka retire l nan liv la. Nou pa ka retire l nan Bib la. Car il nous faut tous comparaîtrons devant le grand tribunal de Christ. To understand that, chak kote ou wè afin que, li make rezon ki fè yo di premyè sentence lan. Ou pral prezante devan Bondye pou byen ou mal ke ou fè pandan ou te nan kò sa. Let me tell you those days, and kòman mwen menm avèk ou nou itilize kò nou, nou itilize pozisyon nou, kòman nou itilize lavi nou devan youn lòt yo, kòman nou itilize lavi nou devan yon kominote, kòman nou itilize lavi nou lakay nou, kòman nou itilize lavi nou youn ak lòt kòm etan frè. My wife and I, nou soti Kansas City, Missouri, and nou te gen chans patisipe nan yon church planting, New Generation, by one of my cousin from Briarwood. And pa pli ta ke 4 an, li te, m te vin konprann sa k rele legliz nan Florid. Mwen t ap atann seminè teyolojik, and to tell you the truth, my wife and I, nou pa t vini pou nou rete nan Florid. Nou te di n ap vini, vini konkretize apre mwen tèmine lekòl mwen, n ap tounen back pou n al ede back sèvi Kansas City. Legliz ke nou te soti, First Haitian Baptist, ke nou t ap ede, kote madanm mwen grandi, ki enplante pa papa l. And now mwen te wè li jis pou mwen rete nan Florid pandan ke mwen involve anpil nan ministè an Ayiti ke n ap sipòte depi 2011, enplantasyon kontinyèl an Ayiti konsekitivman pa ane m konn fè 3 trip an Ayiti. And now, pandan ke m ap etidye, and toudenkou, o nivo sèt egliz, and m ap sèvi, and paske m attend seminè teyolojik, and now li te leve jalouzi lakay kèlke frè e sè atravè sèt egliz sa a, toudenkou, pastè Jean Marc ap vini pou l pran legliz la kon gradye. But apati de sentence sa, m konnen le bas, le haut, and m konn rive, and now, de moun ap gade m, epi y ap tire m pwen nan je m. Epi m pa konn anyen. M ap sèvi. M pa konn anyen. And now, gen youn nan frè yo, m ta konprann sa, li rive, li rele youn nan maestro, m byen kontan Bondye rele l kounye a, li an tèt yon gwo legliz nan ministè, li te konn fikse sound pou sèt egliz, and frè a rele l di maestro a, se frè Jean Marc wi, ki vini chak maten, ki gaye enstriman yo wi, se espre l fè pase l pa vle legliz la grandi. E m pa konn anyen non, m pa konn bagay konsa. Paske frè a rayi m. And you know why? What I love from God. And let me tell you, pase w yo, Kris ap kite pase w yo rive nan lavi w pou l mennen w a matirite. Kris kite m pase pati sa yo. Mwen rive dènye fwa, pandan n ap pral kite Fort Lauderdale, on lè n ap dòmi konsa, nou tande pòt kay an nou toukou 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 toukou. But Kris pa janm delese m, li pa janm kite m, paske l wè kè m. And you know what, my dear brothers and sisters, kisa Kris ap tann de ou se kè w. Yon kè ki pur. Kèlkeswa sa w ap fè, fè l dans la droiture. Di verite a, no matter what, menm si yo rayi w, menm si zanmi pa vle wè w, menm si fanmi pa vle wè w, stay for the word of God, stay truth to the Lord. Li p ap janm delese w, li p ap janm kite w. But you know what? Li pa t pran twò lwen, m byen kontan right now, and now, and the same frè, li nan menm boat avè m, now, m kwè, and atravè moman sa yo, yo enplante legliz, and good luck to this ministry of reconciliation. He call you to serve. He didn't, God didn't call me for a show up business. The Lord, li pa rele mwen menm avèk ou, kèlkeswa pozisyon ke nou ye, pou nou vante tèt nou. Li pa rele mwen menm avè w nan pozisyon ke nou ye, pou n ap try konsèp ki te gen la, les hommes de loi. Yo t ap try pou yo pwouve yon bagay ke yo pa t menm konprann, y ap esplike yon bagay ke yo pa t menm konprann. The law of God, the law, lalwa pa t vini pou l remind us daily eta nou espirityèlman, eta nou menm lè nou transgrese l, li te vini pou l pwente mwen menm avèk ou a God. Pou l fè nou konnen eta nou. We all guilty. But les pharisiens, no, some of them, yo te panse yo siperyè. And kèlkefwa, kèlkeswa atravè menm legliz nou, legliz nou yo gen moun k ap try pou esplike yon bagay ke l pa menm konprann. Pozisyon yo. But let me tell you, we all guilty, we all sinner. Nou tout nou gen yon zanno sa yo rele kay òfèv. And now, nou ka konprann sa. And now, li bay, and now, tounen back. Li ban nou chak de gift, de pozisyon n ap sèvi atravè nos églises, nos organisations. Men ton sonje byen, mwen menm avèk ou, nou chak nou genyen pou nou rann kont devan Bondye, kèlkeswa pou byen ou mal ke nou fè nan lè nou nan kò sa a. And now, mwen ankouraje w maten an, my dear brothers and sisters, serve the Lord. And kèlkeswa pozisyon ke ou ye pèsonèlman, sonje ou se kretyen, sonje ke ou dwe pwomote laverite. Paske either ou lead people to a sinful life or ou lead people to Christ. And now gen moun ki ka di, men pastè, m pa gen anyen pou m wè avèk legliz, paske m pa sèvi nan legliz. And what about your family? What about your household? You know, your first church, se lakay ou. Premyè legliz ke w genyen, se lakay ou, madanm ou, pitit ou. Se premyè legliz ke w genyen. And now, si w pa t konnen maten an, m ankouraje w sa, premyè legliz ke w genyen, se lakay ou. Premyè legliz ke w genyen, se timoun ou yo pou kondwi dans la droiture. Premyè legliz ke w genyen, se madanm nan, se mari a, se premyè legliz ke w genyen, se premyè legliz ke w genyen. And let me tell you, se sa k fè those days, around of our church or congregation, legliz nou yo, asosyasyon nou yo, yo malad konsa, paske lakay la l sispann legliz. Let me tell you, tell me. Jan yon legliz ye, se konsa lakay moun yo ye tou. Uh oh. Jan yon legliz ye, se konsa lakay moun yo ye tou. Lakay moun Mont des Oliviers, w ap jwenn lakay yo bèl, gade kòman anndan bèl. Trust me. Jan yon legliz ye, and now, m pran building nan, men m pran lavi yon moun antyèman, jan legliz la ye, nan fason yo, they put their faith in God, showing up nan Bible study, etidye la Bible, la parole de Dieu, viv en fraternité, viv dans l'amour, etc. Yon moun ki pa renmen mari l, yon moun ki pa renmen madanm li, yon moun ki pa renmen pitit li, kòman l pral renmen yon moun anndan legliz? Ah ah. Yon moun k ap vin batay, li sot lakay la tou batay wi. Lè l rive nan legliz la, e nòmalman pou ou pa menm pile l men l gentan eksploze sou ou, paske se espri batay la ki nan tèt a l, depi lakay la ap batay. Li lè pou lakay la chanje, li lè pou lakay la kondwi nou nan yon lòt direksyon. E now, atravè chapit 3 premye, li te yon karakteristik jwif, kretyen yo, ki te vin become teacher. And now, si w ka konprann sa, nan Women chapitre 2, vèsè 17 a 20, ou ka jwenn sa. E sa k fè l di, ou menm ki jwif, ou kache kò ou dèyè lalwa, w ap vante tèt ou dèske ou konn Bondye. And Paul nan, atravè chapit sa, l t ap fè yo konnen ke nou tout nou guilty before God. And now, the Jwif yo te refize viv an konfòmite à la volonté de Dieu, but yo te plis sou fè pwouve ke yo se sont des grands docteurs de la loi, yo konnen, yo konnen lalwa, yo obsève lalwa, but an reyalite, tèt yo t ap bay manti paske yo pa t viv accordingly to the word of God. And most of the time, mwen menm avèk ou, kèlkefwa, se ke se sa k rive nan lavi nou. And now, si w ka konprann, nan 1 Timote, ke nou p ap gen tan ale farther nan mesaj la, nan 1 Timote chapitre premye vèsè 7, li di, yo ta renmen pase pou moun ki konn lalwa Bondye a, men yo pa konn anyen nan sa yo t ap defann lan. And now, mwen menm avèk ou, kèlkefwa, nou ale nan menm sans lan tou nan lavi nou, faute de connaissance spirituelle, faute de la prière. And kèlkefwa gen de ti neglijans ki kondwi à de grandes choses dans notre vie. And mwen menm avèk ou, li fè apèl those days pou mwen menm avèk ou nou korije yo, pou nou deep in the word of God. And now, li ale back, mwen menm ak ou, ki relasyon ke nou genyen avèk Kris? Se sa k enpòtan pou nou. Maten an, se ki relasyon ke nou genyen avèk Kris? It doesn't matter stage you are, my dear brothers and sisters. The only thing, only one thing Kris ap tann se la repentance. And now, sa k plis enpòtan pou ou nan lavi kretyèn ou, se ki relasyon avèk Kris. And let me tell you, m sonje m di sa nan kèlke semèn de cela, it doesn't matter, no, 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 ou pa bezwen kyè sa moun di de ou. Dayè, si Kris li menm, moun te pale l mal, si Kris li menm ki vini pou l sove limanite, se li, bon, ou pa wè, yo lage Banabas, wi, epi yo di kri, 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 lapide l, krisifye l. What about mwen menm avè w ki se kretyen? What about mwen menm avè w ki se bwa sèch? It doesn't matter sa moun di de ou. Moun ap toujou jwenn, ou fè byen, moun ap toujou jwenn yon bagay mal pou yo di. Ou travay byen, moun ap toujou jwenn yon bagay mal pou yo di. Ou ede moun, moun ap jwenn yon bagay mal pou yo di. Ou ouvri kay ou, moun fè w mal, y ap toujou jwenn yon bagay pou yo di. Apati de mal yo fè w, ou fèmen pòt kay ou, paske ou pa vle soufri ankò, y ap chache yon bagay pou yo di kantmenm. Èt imen menm, lavi yo antyèman build, build, li build nan kritik. Mèt la di yo, mwen menm avèk ou, se relasyon w pèsonèlman ak Kris ki konte pou ou. And li lè pou those day nou sispann tande moun fikse zye nou sou moun, but fikse zye nou, wetire je nou sou moun, but fikse zye nou sou Jezi Kris, the one who saved, the one who paid on the cross for us. And now we did look at in Matthew 20, 23, verse 5 and 7, and Act 20, 20, 33, nou jwenn sa. Some want to teach for the wrong reason. Gen moun ki vle ansenye pou move rezon. And let me tell you, my dear brothers and sisters, ki rezon mwen menm avèk ou, an nou flip li back nan bezwen vèsè Matye 25, vèsè 5 a 7, nou p ap gentan ale ladan l, nan Ak, tounen back lakay ou, w ap wè the whole histoire, story. In Acts chapitre 20, vèsè 33, ki rezon ki motive mwen menm avèk ou nan travay n ap fè a? Se sa James vle nou reyalize. An nou mete l an reyalite maten an. Ki rezon mwen menm avè w n ap fè sa n ap fè a pou la glwa de Dye? Èske se pou mwen, tèt pa mwen menm avè w, pou nou show to the world, or pou nou sèvi Bondye, pou nou close to God, or to win soul for His glory? Èske se rezon an sa? And let me tell you, ke l'on veuille ou non, demen si Dye ve, Kris gen pou l rele nou devan gran tab la. And now, nan Women chapitre 12, vèsè 4 a 7, nan 2 Timote chapitre 2, vèsè 2, not everyone qualified to teach. Pa tout moun. And we need to understand that, my dear brothers and sisters, in serving the Lord, mwen menm avèk ou, nou bezwen konnen definitivman ki pozisyon nou, ki size nou, and ki don, and ki gift ke mwen menm avèk ou nou genyen. And most of the time, se sa ki fè pwoblèm a notre communauté, se sa ki bay anpil pwoblèm a legliz nou yo, a òganizasyon nou yo. And most of the time, most of the legliz nan kominote ayisyèn nan, etc., kèlkefwa, moun nan nan yon pozisyon l ap sèvi, but l ap veye lòt pozisyon pa lòt moun nan. Pandan pa l la pa ka avanse, but l ap veye pozisyon pa moun nan, l ap kritike moun nan, pandan pa l la l pa fèt menm. Romains chapitre 12, verset 4. Car comme nous avons plusieurs membres dans un seul corps, et que tous les membres n'ont pas la même fonction. Verset 5. Ainsi, nous qui sommes plusieurs, nous formons un seul corps en Jésus-Christ. Et nous sommes tous membres d'un seul corps. Let me tell you, my dear brothers and sisters, ou konnen kèlkefwa sa ki kraze legliz nou yo, sa ki kraze òganizasyon nou yo, se vèsè sa k pa aplike nan lavi mwen menm avèk ou. And se vèsè sa mwen menm avèk ou kèlkefwa nou pase, nou fèmen je nou sou yo, sou li. Car comme nous avons plusieurs membres dans un seul corps, or body, the church, et que tous les membres n'ont pas la même fonction. Diferans ki genyen ant mwen menm avèk ou nan pozisyon ke n ap desèvi atravè nos églises. And now, gen de moun atravè legliz la se je ke l ye, gen de moun atravè legliz la se zòrèy ke l ye, gen de moun se men ke l ye, gen de moun se pye ke l ye. And now, il faudrait que mwen menm avèk ou nou ka fè diferans sa yo. Ainsi, nous qui sommes plusieurs, nous formons un seul corps en Christ. Let me tell you, we are one body in Christ. No matter what, it doesn't matter ke, kèlkeswa divèjans ke mwen menm avè w nou genyen, kèlkeswa jan ke nou ta wè, il faudrait que legliz la ka vini nan yon komen akò. Because we are all children of God. E nou tout se sèvitè Bondye, nou tout se pitit Bondye, ke n ye, kèlkeswa diferans, kèlkeswa divèjans ke nou genyen, il faudrait ke nou menm nou ka konnen nou se yon sèl body in Christ. We are one in Christ. Et nous sommes tous membres les uns des autres. And then also ale pi ba all the way, no, no, all the way. Vèsè 7, vèsè 6, 5, 6, 7, li ale la, trè enpòtan. Li di, puisque nous avons des dons, des différents dons, selon la grâce qui nous a été accordée. La grâce qui nous a été accordée, c'est par son sang qui a été versé pour nous à la croix. And let me tell you, Bondye fè nou gras, let me tell you, si w ka nan yon pozisyon w ap sèvi, si w ka nan yon pozisyon w ap chante, si w ka nan yon pozisyon w ap ansenye, si w ka nan yon pozisyon w ap bay Bondye adorasyon, si w ka nan yon pozisyon ou ka kondwi, si w ka nan yon pozisyon pou vin la, pou chita, pou adore Bondye, se pa lagras. Gen moun ki kounye a sou kabann lopital, se yon sewòm yo met anndan vant li pou l manje. Se yon tib ke yo kolekte nan vant li pou l manje. Se yon tib yo foure nan bouch li. And gen de timoun, se pa, gen pa gen anyen yo fè pou sa. Dayè yo fèt konsa. Mwen wè moun ap fè enteresan nan levanjil. Quant à moi que je suis, yo di chante yo pa ka chante, etc. E yo pa ka chita bò kote moun. Dayè moun pa janm pi pou yo. Yo tou moun toujou enpi. Se yo k pi konvèti. Let me tell you, lè 4 mare 3, mawon. Paske gen yon jou, mwen menm avè w, nou gen pou nou pa kapab ankò. And si m paske Ayisyen ta ka konprann, menm pitit sa w fè a, ou vin rive nan yon laj, ou vin timoun pase l. Ou t ap leve l, kounye a se timoun ou ye devan l. Ayisyen ta konprann, men m pa ka konprann, nasyon sa genlè se li ki pa konprann anyen nan anyen. Paske lè w fè yon pitit, m sonje gen yon paran, gen de paran, m t ap gade yon videyo, yo vin rive, yo kòmanse, yo retired, epi yo al kay pitit yo. And now, yo di yo pral fè yo konnen, yo pral fè yo santi jan yo te konn fè yo pase mizè. Yeah, now, kapo a vini, yo konnen papa a manman vin nan kay la, etc. Yo konnen papa a manman, se papa a manman ki pral ranje pou yo. E la, mwen menm avè w nou toujou ap tann sa. Nou rive nan laj, nou fin pase mizè, nou fin leve timoun yo, demen si Dye vle n ap tann retou nan men yo. And yo fè espre, yo te planifye sa menm pou yo fè yo santi yon bagay, jan yo te pase mizè avèk yo. Yo fin ranje kabann nan, yo gaye kabann nan. Yo pran mi an, yo pran fet, yo ekri nan mi an. Yo gaye, yo lage dlo, yo lage ak bagay atè a. Men timoun yo rele, yo di, yo met de men nan tèt, yo di, mezanmi, nan ki nou pran la a? Sometimes you and I, and that's how we are. And now nan vèsè 6, il dit, puisque nous avons des dons différents selon la grâce qui nous a été accordée, que celui qui a le don de prophétie l'exerce selon l'analogie de la foi. Let me tell you, nous avons des dons, différents dons. Et quelquefois, si w gen don de prophétie, exerce selon l'analogie de ta foi en Christ. En vèsè 7, li di, que celui qui est appelé au ministère s'attache à son ministère. Que celui qui enseigne s'attache à son enseignement. Let me tell you, my dear brothers and sisters, ki don ke Bondye ba ou maten an? Èske w atache avè l? And let me tell you, I become in love of prédication, don de servi, etc. Paske l call me to serve. And most of the time, and m t ap gade, yè, nou te gen chans pou nou travay avèk John, yo, thank you, Chris, ou ka gade Chris dèyè a, Chris gentan over social media, and Chris li vini alè, li di, pastè, kilè m ap vini alè? And li gen gift la, li jump into it, and yo pran angajman pou yo sèvi, yo pran angajman, y ap manage it for the glory of God. And now, nou te gen chans nou pase tout jounen an la, n ap ranje des choses, and now, m te gen chans rive lakay mwen vè lè 3 zè di maten. Let me tell you, I have, mwen gen yon responsablite, ni devan Bondye, ni devan w, ni devan yon kongregasyon, to get thing done correctly. Mwen gen yon angajman ni devan Bondye, ni devan w, pou m fè les choses perfect jan l dwe ye for the glory of God. And now, m ka gade madanm mwen yè, li pa kouri, pran mizisyen, drop them, etc. And now li rive, li di, oh, tout jounen m pase, se pa konsa m te plenn li, li pa gentan fè anyen, etc. And li barely, kèlkefwa, nou menm pèsonèlman, pou nou konnen manje ki fresh. Paske nou pa gen tan for the ministry. Ki angajman ke ou genyen devan Bondye? Èske angajman sa ou gen devan Bondye a, èske ou atache avè l? Maten an, James ap pale avèk nou. Ou genyen don de pwofesi, ou genyen don d'enseignement, ou genyen don de lang, ou genyen don de visitation. Èske ou atache avèk li? Kris pa janm rele yon moun pou vin chita sou ban, pou adore, ou fin adore, ou priye, ou al lakay ou, e nou ap tann next Sunday ankò. Sa se yon kritè pou moun ki parese. Now, most of the time, mwen menm avèk ou, kèlkefwa nou panse menm travay la Bondye ban nou an, se pa li ki ka beni l. Nou panse mwen menm avè w nou ka peye kay la pou kont nou, si Kris pa la? Ou panse machin nan w ap kondwi a, li ka pran yon ane pou pa gentan, li pa gentan kraze nan wout avè w pou al pran lòt ankò, se fèt. Se piyay. Let me tell you, lè w ap sèvi Bondye, ou atache a Bondye, li rantre nan tout ti detay nan lavi w. Ah, let me tell you, si w ta konprann sa w ta di amèn wi. Paske gen de moun la k fè eksperyans a Bondye, gen de sitiyasyon ou tonbe, se sèlman Bondye ki te ka retire w ladan l si w pa t atache avè l, si l pa t antre nan detay nan lavi w. Gen de bagay ou reyalize nan vi w, si Bondye pa t avè w, ou pa t ap janm reyalize l non, my dear brothers and sisters. Genyen de pèsòn nan legliz la ki konprann sa m ap di a paske Bondye fè de wout avèk yo. Gen bon manman kèk te di sa, li di let me tell you yon bagay, Bondye vivan paske tout moun li fè l pou yo, Bondye ba l tout. E pa lajan non k fè l. E Bondye, Bondye toujou gade kè nou and he act on our behalf. Li di, celui qui exhorte à celui qui exhorte à l'exhortation. Let me tell you, my dear brothers and sisters, pwoblèm ke nou genyen atravè legliz yo, on moun pa gen don preaching, and li vle nan preaching. On moun pa gen don egzòtasyon, pa gen moun pale pase l. Lè w pa gen don egzòtasyon, se egzòte w al egzòte yon moun. Se pi mal ke w fè l wi. M te ba w egzanp, en atravè en zòn Jack Elan, zòn Pelye, which is m pa ka tann pou m rive nan zòn sa pou kontinye la prédication de l'évangile. M gen yon tonton mwen ki enplante yon legliz nan Pelye. En nou genyen yon dam ke m te respekte anpil ki rele Sè Kaptenn, en Sè Kaptenn, li trè wo, en li trè djanm, etc. Li te dyakonès nan legliz Peniel Modèl nan Mòl Sen Nikola. Sè Kaptenn, nou rive nan evanjelizasyon, e now li rive gon ti dam, n ap evanjelize l, and li rive bò ti dam nan, li di konsa, and sè mwen, èske w ta renmen aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou? And ti dam nan di konsa, ah, m poko, gen ti bagay, fò m al jwenn paran m. Li di, ey, ban m di w, met ajenou m priye pou ou, pechadò. Let me tell you, si m rive nan Site Solèy m fè sa, y ap bat mwen trè, paske sa w pa konnen si Kris pa voye m. And now, sesi, and li renmen l, etc. Li ta vle wè l resevwa le salut, but gon fason mwen menm avè w nou bezwen fè les choses. Dans l'amour et dans le respect. And let Christ lead us. In our church those days, and let me tell you, il faudrait que nou trust God with our life, trust God, and rete atache à notre Seigneur. Pa gen pi bèl bagay lè w atache a Senyè a, l ap pran direksyon lavi w, l ap fè des choses qui parèt kòm obscurité, des choses qui parèt nwa pou ou, l ap mete yo klè devan je tout moun. And now, li tèmine, men I want to leave you right there. And now, nou gen chans kontinye a mesaj la pou la glwa de Dieu, aswè a. Li di ke celui, and now li tounen, celui qui exhorte à l'exhortation, que celui qui donne le fasse avec libéralité, et que celui qui préside le fasse avec zèle, que celui qui pratique la miséricorde le fasse avec joie. Si w gen don pou bay, pa al fè tripotay sou moun nan lè w fin ba li. Men moun ki bay moun, se vekse l vekse moun nan pandan l ba li. Men Labib pale, l di, si w bay a men dwat, men goch pa bezwen konnen. Ou te bay, moun nan pa t vin mande w. En gen de kretyen ki konsa, k ap bay pou fè moun wè. M konn wè, en atravè, en prohibited. M konn wè pou kretyen, de moun ki gen telefòn sa nan men, l ap bay, epi l ap lonje l nan men konsa, epi l ap fè foto pou l met social media. Kòken, magouyè. W ap fè l pou yon avantay, but ou p ap fè l pou paske Kris mande w fè l. Mwen, yes, good. Mwen menm avèk ou, lè n ap bay, nou bezwen bay paske Kris mande nou nou bay, bay pou fè Bondye plezi. Moun pa bezwen konnen, sa pa bezwen retire anyen sou nou. Now, James ale, li di, lè nou bay, bay, fè l avèk liberalite. Que celui qui donne le fasse avec libéralité. And now, li pale ke celui qui prê, let me tell you, si Mont des Oliviers, m ka ansenye lè w ap adore, adore avèk jwa, avèk zèl, adore tankou moun ki sove, men sa Jak di, li di ke celui qui préside le fasse avec zèle. Anben, moun k ap adore Bondye, k ap adore Bondye tankou moun mouri. Pou sa Bondye fè pou mwen menm avè w, pou kote l retire mwen menm avè w. And si Bondye, let me tell you, ha, si Bondye pa t retire nou ann Ayiti, kounye a kafe nou te ka koulama. Let me tell you, gen de aksidan, si Bondye pa t retire nou, nou te gentan zo. Gen maladi, si Bondye pa t retire nou ladan l, nou te fini. Gen de bagay ki rive nan lavi nou, si Bondye pa t retire nou ladan l, nou te fini. Tande, my dear brothers and sisters. Lè w ap adore Bondye, adore l avèk zèl. For who he is, for what the Lord has done in our life. Li tounen back, li konkli by saying que celui qui pratique la miséricorde le fasse avec joie. Let me tell you, si w ap pratike la miséricorde, fè l avèk jwa. Nou pa bezwen de moun k ap ede moun, de moun k ap rescue moun ap plenyen. Ou plenyen adò twòp, se sa k anpeche benediksyon. Gen de moun k ap bay, li plenyen adò twòp, and li anpeche benediksyon. More you give, more the Lord will give you to give, paske w gen kè pou bay, ou fè l avèk jwa. M te tande yon moun ki rive nan transfè. I will close right there. L ap fè yon transfè bay yon moun. Pandan l rive nan biwo transfè a, epi l di konsa, moun sa yo m pa ka tann, si m te ka chanje nimewo telefòn mwen, m ta chanje nimewo telefòn mwen. Tout lajounen y ap mède m 50 dola, 100 dola, 200 dola. Genlè mwen menm nan menm nan, se pou yo m ap travay. Why you even go to this Western Union to do this transfer? Paske Bondye pa aksepte l. Paske sa w ap fè, w pa fè l avèk jwa. M gen de moun se pa kapab yo te kapab. M konnen de zistwa ke m konnen atravè kominote sa a. Gen de moun k ap ede de adilt, de kokobe ann Ayiti. Yo pa menm prezante l devan moun non. Yo pa menm di si y ap ede moun non. Se ti avwa yo, yo travay aswè fon yo pou yo retire lajan pou yo ede pòv sa yo. Yo pa menm pibliye. Yo fè l avèk jwa paske Kris mande yo pou yo fè l. Let me tell you, my dear brothers and sisters, kèlkeswa nivo ke w ye, si w ap sèvi, sèvi avèk jwa. E konsèp maten an, as kretyen, an rezime, mwen menm avè w, si n ap sèvi Bondye, nou bezwen kontwole lavi nou. Ou konnen why ou kontwole l? Paske demen si Dye ve, Kris gen pou l mande nou kont pou byen ou mal ke nou te fè pandan ke nou nan kò sa. Èske mwen menm avèk ou, kòm etan kretyen, nou kontwole fason ke nou pale, nou kontwole notre enseignement, nou kontwole kòman nou sèvi? Why mwen menm avèk ou nou fè sa n ap fè a? Paske Kris mande nou fè l? Or pou for our own gain? Li bezwen yon kesyon pou kèlkeswa kretyen ke l ye. Si nou fè l for our own gain, pa gen okenn benediksyon k ap vini ladan l. Si nou fè l paske Kris mande nou fè l, all glory belong to the one who call us to this table. Kèlkeswa sa w ap fè, fè l pou laglwa de Dye, li p ap manke pa beni w. Ke Bondye beni w. Senyè, mèsi pou ta parole qui est la vérité. Senyè, mèsi dèske w rele nou pou nou sèvi w. Senyè, mèsi dèske ou pale avèk nou maten an. Kòm etan kretyen, nou bezwen kontwole lang nou. E nou, kèlkefwa nou branche nan diferan paj, kèlkefwa nou ale lwen prezans ou, pa fason ke nou pale, fason ke nou ansenye, fason ke nou konsevwa ministè. Kèlkefwa nou branche nan fason ke nou ap ede. Men kèlkefwa li atire jijman kont nou menm, san nou pa menm konnen. Maten an nou vin devan w, nou mande w padon e nou mande w fè nou gras. Senyè, mèsi dèske ou pale avèk nou pou nou straight lavi nou, pou nou straight our life to please you. Mèsi dèske ou pale avèk nou atravè chapit sa, kèlkeswa sa n ap fè, nou bezwen fè l avèk zèl. For who you are, for what you has done in our life. Senyè, maten an, n ap mande w ede nou a become a better person for your glory, pou nou tann retou gloriye w. Gen moun ki aflije nan moman sa a, yo pa konn a ki kriye, a ki rele. Gen moun ki gen yon twoub kèlkonk. Gen moun se pa sa yo te vle pou lavi yo. Gen moun se pa direksyon sa yo te vle. But Senyè, you are the only one who can change our direction and give us a better future. Senyè, maten an, n ap mande w yon better direksyon and yon lòt future. Mèsi pou frè e sè nou yo nan les amis des ondes. Senyè, tanpri, yon touche pou yo. Sa yo ki lakay yo nan moman sa, yon touche pou yo endividyèlman. Senyè, gen moun ki gen yon maladi enkirab kèlkonk ki pa menm ka deplase pou y al adore w nan yon sanktyè. Pa di ke yo ka itilize talan yo pou ba w glwa. Senyè, tu es notre Dieu, se ou ka restore lavi nou. Dieu de la restauration, restore lavi yo. An retou, yo va sèvi w fidèlman. An retou, yo va itilize don yo pou yo ba ou glwa ke ou sèl merite. Senyè, gen moun ki la, petèt ki gen yon konfizyon de apèl yo, Senyè. Ou pa janm rele pèsòn moun san w pa apwouve apèl yo, talan yo, san w pa ba yo the gift and talent pou yo sèvi w. Senyè, petèt si gen yon moun la ki gen yon konfizyon de talan and gift and de angajman, restore l pou li o non de Jezi. And pèmèt ke tout sa n ap fè, nou va fè l lib pou ta glwa and sèvi w pou tann retou gloriye w. Mèsi dèske w mouri pou nou, nou pa anba kondanasyon ankò. Beni nou and beni lavi nou. Pèmèt ke moun ki te rantre la, nou va soti yon diferan pèsòn. To live, to please you. Nou priye o non de Jezi ki viv, ki rèy o syèkle dè syèk.